cheri. Wi, m te soti, ou konnen jodi an fò m te al peye bil lan, fò m te al peye bil jodi a lè bil la te rive. An, ou bezwen pou m fè vit pou m rive lakay la? Enben pa gen pwoblèm non, m deja prèske rive la wi cheri, dakò? Dakò cheri, m ap vini kounye a. Dakò, ya. Hey cheri, sa k ap fèt? Oh, apa e bò figi w ban mwen? Pwoblèm cheri, pwoblèm. Sa k pase, sa k genyen? M pa wè kijan m ta ka esplike w bagay la, m pa wè kisa m ta ka di w. Sa k genyen? Èske gen moun malad ou pran nouvèl gen lanmò Ayiti? Bon, pou mwen menm, jan m wè sa ye a la, sa plis ke lanmò. Men kisa k pase? Eksplike m. Sa tris anpil. M nan lari a ou rele m ap di m konsa fè vit fè vit ou bezwen mwen. Wi, ou konnen maten an fò m te al peye bil lan. M konn sa cheri, m pa wè kijan m te ka esplike w bagay sa la. Sa tris anpil. Men mwen menm sa ban m pwoblèm tou men. M oblije. Ale cheri, pale avè m, ou konnen m toujou la pou m toujou la pou m tande w. Si w gon pawòl pou di m ou mèt di m li, m ap koute w. M ap pale avè w wi. Ou konnen depi lè nou t ap rankontre, m t ap pale avè w, m t ap esplike w ke m gen madanm marye m Ayiti. Men wi cheri, ou te di m sa, ou te di m ou gen madanm marye w Ayiti, ou gen pitit Ayiti tou sa, sa m te okouran de li deja e kisa k gen ankò? Men ou konnen sa m te ka di w, ou konnen ou p ap ka rete nan kay la la ankò paske nan semèn nan la madanm mwen ap antre isit. Poko Fernando ou mèt kanpe la. M pap ka rete nan kay la ankò. Nan semèn nan la madanm ou ap antre isit. Ban m di w cheri, m gen 1 an depi m ap viv nan kay la ansanm avè w. Sèt ou te di m ou te gen madanm Ayiti, ou te gen pitit Ayiti vre. Men si w ap antre madanm ou Fernando, ou sipoze mete m okouran. M pa kwè se kounya la pou w ap vin di m konsa ke m pap ka rete nan kay la ankò. Kilè madanm ou ap antre la menm? Ban m yon ti eksplikasyon. Madanm mwen ap antre nan semèn nan. Men w pa bay tèt ou pwoblèm cheri, m ap lwe yon lòt kote pou w rete. Pa bay tèt ou pwoblèm, m pap lage w nan lari. Paske m te renmen w anpil, se vre w te lè w te konn rann mwen anpil sèvis, ou te konn fè anpil bagay pou mwen men moman an la madanm mwen ap vin isit, ou konnen ki anba yo ye, m pap ka, m pap ka oblije, m pap ka kenbe w nan kay la, w oblije lwe yon lòt kay mete w. Men m si m konnen nan lòt kay la ou ye a, m si Bondye ap fè w jwenn yon moun pou fè fwaye pa w la mwen. Men depi madanm mwen vini ou konnen, madanm mwen yon kretyèn li ye, moun legliz li ye, bon. Lè l pat la vre m te konn fè, te konn ap fè ti dezòd bagay sa yo men moman kounye a l antre isit, gen de bagay m pap ka fè yo ankò. Kounye a ou konnen moman sa la depi l vin la e moman a wout chemen legliz bagay, gen de bagay aktivite m te konn bagay m pap ka nan bagay sa yo ankò. Si m byen konprann Fernando se kite w mande m la, e pa vre? Sa vle di w mande m kite? Si w di m konsa ke m ka jwenn yon moun, pandan m nan kay m ka jwenn yon moun, ou mande m kite, e pa vre? Enben sa ou deja wè sa tou cheri, moman kite l ye paske si madanm mwen vini m pap ka gen de fi. M oblije mete w alèz. Men non Fernando pa di m ou serye, ou konnen m pa ka viv san ou. M konn sa cheri, m konn sa. Kisa m pral fè Fernando, m fè tout tan sa m ap viv ansanm avè w cheri. E pa fòt mwen bebe, paske m t ap viv avè w, m t ap viv avè w se vre, m te renmen w se vre, men m te toujou ap panse ak madanm marye m Ayiti, men moman kounya la, madanm marye m ap vini isit, ap vin viv avè m. Bon, pou mwen menm m santi l ap On ti jan pi mye pou mwen, bon. Men cheri kisam pral fè, ou konnen m fin abitye avèw, m paka viv sanw Fernando, kisam pral fè, dim se jwe wap jwe, pa dim. M pap jwe cheri, m pap bay serye. Sa vle di Fernando ou serye nan tout sa wap dim yo la? M serye nan sa map di a cheri, paske madanm mwen ap vini, m pap ka, ou pap ka viv nan kay la ankò, map lwe yon lòt kote pou ou, pou w rete epi mwen menm map la, m viv ak madanm mwen trankil epi. Epi ou kite ansanm avèk Sofoni, e pa vre? Ou kite Sofoni, ou lage Sofoni li menm. Bon, W ap jwenn yon moun. Fernando pa di m ap jwenn yon moun, ou konnen se ou menm m renmen, ou konnen kè m se pou ou li ye cheri, pa di m ap jwenn yon moun, e pa t sa w te di m. Sa e sa w di cheri, sa e sa w di. Fernando te pwomèt mwen menm lè madanm ou, menm lè w gen madanm ou t ap toujou ansanm avè m Fernando, se sa w te pwomèt mwen, epi tou ou pa t mete m okouran si w t ap antre madanm ou Fernando, poukisa w fè m sa? Non o cheri, si m avè w m pa ka met, si m ap antre madanm mwen isit m pa ka mete w okouran, m ap antre de sa m ap fè pou madanm mwen, m ap antre madanm mwen isit, se moman kounye a tout bagay madanm mwen fin regle, kounye a madanm mwen gen pou l voye kounye a e Kounya m ka mete w alèz epi m di w madanm w ap vini. Epi mwen menm ou lage m nan lari. M pa lage w nan lari, m ap lwe yon kote pou ou. Men non, se ou m vle, kote w ap mete m nan li pa enterese m, se ou menm mwen vle Fernando, se ou m renmen. Men madanm w ap vini cheri, m pa ka fè anyen pou ou ankò. Fernando please, silvouplè di m se jwe w ap jwe, please silvouplè. Non, m pa ka fè anyen pou ou ankò cheri, m pa ka fè anyen pou ou ankò. Madanm mwen ap vini, ban m di w byen, w ap, w ap, ban m di w byen cheri, ban m di w. E, ou wè la, ou pral jwenn yon moun ke ou renmen plis. Cheri, m pap ka viv sanw, ou e ou m renmen, m pap ka viv sanw, silvouplè. Men e pa fòt mwen, e pa fòt m pap ka fè anyen pou ou. Kounya, bon, madanm mwen lè l vin la se legliz, vire tounen, legliz, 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 fòk mwen ka aksepte avè l. Ah cheri, twòp bagay, twòp bagay cheri, twòp bagay, twòp bagay. M pap kapab, m pap ka viv sanw, silvouplè. Non, twòp bagay. Wè, menm m te gentan ranje malèt, menm malèt la m te gentan ranje pou ou. Oh, Fernando, menm malèt mwen gentan ranje pou mete m deyò. Menm malèt mwen te gentan ranje. Fernando, ou serye nan sa w ap di an? Oh, m serye, ban m pran malèt la pou ou. Epi ok, Fernando, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Oh. M serye, cheri, nan sa m di w la, m serye. Oh, Jezi. Sa e malèt. M te gentan ranje malèt la pou ou, cheri. M serye nan sa m di a, bebe. Men ni, m te gentan ranje pou ou. Tout bagay ou ladan li. M te gentan konn sa w te genyen. Ala mwen pral vini papa. M pral fè. M pral agrandi fwaye m nan pi plis. Aprè 1 an m fin fè ansanm avè w, w fin fè m wè ki pil bann bèl pwomès jounen jodi a èske w ap fè m, poukisa w fè m sa Fernando, w pa sipoze fè m sa, kot tout bèl pwomès ou te konn ap fè m yo? Non, kounya tout bèl pwomès yo pou madanm ou paske ou konnen m pa ta ka viv konsa. Fòk mwen te gen yon fi. Ou kanpe nan figi m, ou oze pou di m konsa ke tout bèl pwomès yo kounya se pou madanm ou? Ebyen ok Fernando m pa gen pwoblèm tande. Deja m swete w bòn vi a de. Ou tande sa m di w la? W ap menase m? Non m pa menase w non deja m swete w bòn vi a de. M swete w byen viv ansanm avèk madanm ou. An, sa vle di pou Fernando gen kouraj pou l fè tout tan sa m ansanm avè l, hein? Pou jounen jodi a pou l gen kouraj pou l kanpe nan figi m pou l di m konsa ke madanm li ap antre l pèmèt li l oze li pran m li mete m deyò. Hein? Fernando pran m li mete m deyò. Se konnen Fernando pa konn fanm sa k rele Sophonie an. M ap moutre Fernando kiyès ki Sophonie paske l wè m renmen l lan, li konnen l ka fè m nenpòt sa l vle, epi m pral demoutre l kounye a m pral transfòme lanmou sa an hèn nan mouda Fernando cheri. M pral moutre Fernando kiyès moun ki Sophonie an, si m konn nan rans ansanm avèk moun mwen menm. L ap konn jòj, li konnen m konn nan rans ansanm avèk moun. Se yon bèl fim wi, mwen renmen aktè sa anpil wi. Kite m poze m la trankil. ¿Estás cansado? Sí. Debes estar congelado. Alo! Alo! Kèt mesye, m tande yon vwa nan pòt la, yon moun k ap frape la, ou kwè, de vwa sa sanble vwa Nono wi. Gen mesye li al ouvè pou li. Ay, pye kwa pa bon menm non mezanmi. Oh! Sa gen la papa? A pa nou, n ap gade yo. Non, bon, papa, se konsa la ye. Ah, monchè, e pye li ye papa. Li pa bon ankò menm. Eh, bon, ok papa. Non, mwen yon sèl pye m bay. Ah. Nou antre non. Ok. A gen la menm, sa fè lontan, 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 lontan. Ah, ou konn ba yo monchè. Ak pase menm. Ah, ti fi mwen poze m nan papa, chita non. Ah, ou konn ba yo monchè. Monchè, depi lontan m renmen gad ti fim ou papa. Oh, ou konn ba yo, mwen renmen ba yo lontan anpil monchè. Mwen depi lè m pa al travay, jou ti wikenn nan frè m se la m fè tout. Mwen menm frè m p ap ba w manti. Minwi, inè, dezè di maten se mwen. Ladann distrè m nèt. Jan m p ap ba w manti, mwen renmen anpil anpil. Wè towo sa, on bo sa granmoun nan. Gen bagay, ak sa mwen anpil. M prèske se pise m gade chak jou frè m. Apre sa pase menm papa. Ah, ou konnen, la yo la, gen nouvèl, gen nouvèl pou ou la tou wi. Ou pa janm pa gen nouvèl pou mwen. Ah, ou konn ba yo monchè. Ou konn ba yo monchè. Baz, e lakay ou men, nèg al vwa pi ban m on ti dlo m bwè la. Ah, bon, bon, ou a bon fè m dlo a, gen byè wi. E byè m ta pral bwè monchè. Mwen ban mwen youn wi. Ah, monchè, ou konn ba yo monchè. Mwen m toujou distrè m la, frijidè m la bagay sa yo. Bon, mwen, e pa sa. Depi Ayiti ou toujou kenbe menm koutim nan. Ah monchè, ou konnen depi. Depi moun rive lakay ou, byè a toujou la. Non, byè a toujou la monchè. M konn sa monchè, ou konnen m ap toujou gen vizit mwen, ap gen zanmi k ap pase bò kote m monchè. Son nèg ki menm jan avè m, mwen menm lakay mwen, m gen wiski, byè m toujou disponib. Kèlkeswa nèg ki vini, tou. M gen bagay pou ou menn. Ou konnen de madanm mwen m t ap pale w la, madanm a Ayiti? Wi. Madanm mwen pral vini wi. Sa w pral fè madanm ou gen isi a? Ah monchè. Maten an m te rele l la maten an, m te gentan m te pale avè l, m mete l alèz paske pwoblèm m genyen, avantaj m gen sou li. Depi lè m te rankontre l nou t ap pale, m te gentan di l m gen madanm marye m Ayiti. Frè m. Ou pa konprann? Fòkè anpil wi apa. Se vre w te di sa. E pa fòkè monchè. Men ann imajine w. E pa menm ou ye. M pa di sa m ap di w la w ka mache se yon lojik la non, men m ap di w yon bagay ou ka eseye konprann li. Si w gon madanm, ou gon fanm isi a la. Fanm Ayiti a, ki valè kòb w ap depanse pou fè l antre la? Bon, tout biyè fanm nan gentan fin, tout biyè gentan achte monchè. Talè la fanm nan, lè semèn la fanm nan ateri isit wi. Sa son lòt bagay. Tout biyè bagay fanm nan gentan fin fè tèt. Ou wè m fè sa, ou wè bon patnè, ou wè jodi a mwen, jodi a m fè, m te fè w sekrè nan tout bagay monchè. A tounen ka bagay yo pa konsa. Paske m gentan konnen lòt fanm nan, konnen lòt fanm nan anpil. Bon, ki sekrè m fè w nan afè pa m? Ki sekrè m fè w nan afè pa m? M pa fè w okenn sekrè. Ebyen se sa fè m fè w sekrè la. Paske m konnen fanm, lòt fanm gen isi a, ou renmen fanm sa anpil. Anpil, anpil, anpil. Ou renmen l anpil paske m konnen si m di w m ap antre madanm mwen Ayiti, pawòl ou pral ban mwen pral dekouraje m. San kacho, san manti, si w te rele m, ou te di m sa avan, m pa t ap dakò. Ah monchè, sa fè m fè sa. Paske lè m vin la, mwen di manje, mwen di tout sa m bezwen, mwen vin alèz. Non monchè, w ap touye jwenn li monchè. Bon e madanm an, e madanm an ye m vini fò m prezante w li. Pa di m ou gentan fè kite kay la non. Bon m gentan pale avèl, m gentan pale avèl la lontan, mwen maten an m pale avèl la li vin la, kote w voye l? Kriye bagay. M di w fèmen yon lakay pou li? Hein? W fèmen yon lakay pou li? Non m pa, sa pap banm pwoblèm paske m te avèk moun nan. M pale sèlman, kay l ap jwenn yon moun pou l fè, pou l fè vi, pou l fè vi pa li, mwen menm vi pa m. Men mwen menm konsèy m t ap ba ou, lè w gen yon moun ou pa jete l nenpòt fason. Non, banm di w. Ou ta pran l, ou anfèmen yon kay, ou mete l, ou ta di w ap toujou la pou li, men sof ke M ap mete l nan kay. M ap mete l nan kay. M pa t ap janm fè yon bagay konsa monchè pou m lage moun nan lari monchè. Nan jenès nou kote n leve a, nou konn papa nou pa leve lari. M pa t ap fè yon bagay konsa monchè. M pa t ap fè yon, se m rele li m pale m di cheri ou konnen depi lè m t ap koze avè w, ou konnen se yon fi m renmen anpil, depi lè m t ap koze avè w m te di w m gen madanm marye m Ayiti m gen timoun. Bon kounya menm kòman w ap santi w lè w gade w wè fanm sa nan men w lòt? Nan men w lòt nèg, bon m gen madanm marye pa m monchè. Sa pa ban m pwoblèm monchè. Fanm sa te gen nan fanm nan bèl. M konnen monchè. Li konn fè manje, li konn abiye, li konn mache. Lè fanm sa ap mache avè w nan lari, mwen menm m pap ba w manti, si m pa t patnè m te pran l deja. M gen madanm mwen tou. M kite kite madanm mwen Ayiti, m konn ki fanm m te kite Ayiti, m konn ki fanm m te gen nan men m tou. Bon. E sa k fè m plis enterese antre madanm mwen vin jwenn mwen isi. Nan lavi gen sa. Paske lè w gen madanm ou, ou te gentan marye avè l, ou te gentan gon vi avè l, antouka patnè m, M ap di w felisitasyon. Monchè m byen kontan menn, ou pase bò kote m nan la. M te gen pou m rele w, m te gen pou m rele w wi. Men Bondye fè w gentan pase bò kote m nan la. Monchè, e sa w konnen? On ti grenn sot file la, epi m di m pase lakay ou. Ah, ou menm ou pa p kite? Baz, m pa ba w manti non frè m. Oh, monchè, bagay sa pa pou mwen ankò. M kite bagay sa. Konsa. Baz mwen pa gen cho non papa. M byen kontan m wè w papa. Paske bagay yo pa gen lamen ladan papa. Se 2 papa. Bal ouvè pou papa. E konsa bagay yo ye frè. E konsa bagay yo ye frè. Vin ale papa. Byen kontan, byen kontan pou vizit la papa. Ooh jezi kounya nou gade nan ki mizè nou Fernando metem Fernando k fèm bagay sa Fernando fè 1 an ansanm avèm chili la nap byen pase kounya l antre madanm li sanm pa konnen Fernando k fèm aksyon sa Ooh jezi papa gade mizèm non m gen pwoblèm wi m paka viv san nèg la non m tèlman renmen nèg la m paka viv sanli non sam pral fè Bondye Ooh tristès sa ap touyem seyè fòw di yon mo pou mwen m pap ka viv san nèg la vre m pap ka viv sanli. Bonswa. Bonswa mesye. Kijan w ye? Trè byen. Sa w genyen m wè w chita la a? Kisa k pase w? Hoo mesye, kounya la w pral nan wout ou, ou jwenn mwen m chita m deja nan pwoblèm mwen deja ou vin poze m kesyon ou wè m chita la kisa k pase m? Menm lè m ta di w kisa k pase m, kisa w ka fè pou mwen nan sa? M konnen m ka pa ka fè anyen pou ou, m ka pa gen kòb pou m ba w, men si se yon maladi w genyen, maladi kache, pa gen remèd. Se pou w di sa w genyen, m ka pa ka ba w men m ka ba w konsèy. Mesye banm di w ti pawòl, ou konn sak pase, ou nan wout ou, m nan wout mwen, pa rete m sou chemen m, ou gen pwoblèm, èske m rete w sou chemen m, m poze w kesyon, pousa w vin mande m avi m? Ou konnen Jezi renmen w. Oh oh, Jezi renmen m, li renmen w tou. Non men èske w èske w asèpte Jezi deja? Kisa sa revyen ansanm avè w si m aksepte Jezi ou non pa? Kot sa gade w? Paske m konnen pwoblèm ou gen an se Jezi k ka retire w ladan l. Jezi k ka retire m ladan l? Egzakteman. E sak fè m mande w èske w asèpte Jezi deja? Mesye banm di w pawòl, ou konn sak pase? Kontinye wout ou tande, kite m nan pwoblèm mwen, kontinye wout ou. Ou konnen Jezi renmen w. Jezi renmen w, Jezi vle sove w. Li vle sove m? Wi. Epi ou menm li pa sove w tou pitit se yon bib m wè nan men w ki pase vini w ap mache. Ebyen se sak e paske m sove ki fè m gon bib nan men m. E m ta renmen ou menm w asèpte Jezi paske Jezi vle sove w. Jezi vle sove m. Wi, kèlkeswa pwoblèm ou genyen ou mèt pote l bay Jezi. Mesye, konn sak pase mesye? Banm di w ti pawòl. Ou kòmanse nève m nan ansanm avèk pawòl Jezi renmen m, Jezi renmen m, Jezi renmen m sa. Èske se pa nan wout ou ta prale? Èske m mande w avi m? Ou vin mwen chita m nan pwoblèm mwen, w ap vin anmède m, ap vin poze m. Ou chita la ap pede poze m yon ekip kesyon, yon ekip kesyon, m pa konn ki pwoblèm ou non. M deja chaje avèk pwoblèm mwen deja. Nèg la sot kote l soti l ap pede vin anmède m. Oh Jezi renmen m, Jezi renmen m, Jezi ap retounen. Jezi ap retounen, l ap retounen pou moun ki te kou. Jezi ap retounen, l ap retounen pou moun ki te klouye sou lakwa yo tande, e pa mwen ki te klouye Jezi. Epitou konn sa k pase, ou kòmanse nève m la tande. Degaje w pou m pase m pou m al. Gade de pwoblèm. Pa gen pwoblèm sèvant, men yon sèl bagay m ap di w, Jezi ap retounen. Jezi ap retounen, ap retounen ni pou mwen ni pou ou. Ok.